right, good morning, bonjou. Ah, bonswa, li rive. Bonswa. Ok. Bon, nou pral la, nou pral pick up on kabrit. Nou te resi jwenn kontak kabrit la la. Alò nou pral pick up kabrit la. Lè nou rive na fè w wè sa nou jwenn. Ah, talè, talè. Alò, jan m te di nou an la, bon, m te resi jwenn kabrit la, alò se bouyon tèt kabrit la n ap fè la. Alò, m gen tèt kabrit, gen trip, gen pye kabrit ladann la, anfen, m mete sa swe, byen swe, epi lè m wè l fin swe, alò mwen vide dlo. Alò, w ap remake m ap mete bon ti kou dlo ladan li, paske m bezwen pou non sèlman vyann nan kuit, men m bezwen rès dlo a rete pou m kapab jwenn pou m fè bouyon an. Alò, w ap gade la, lè vyann mwen prèske fin bon, m pa kite l fin kuit ap kraze nèt non. Alò, m ap tiye dife a, ou konprann, kounye a la pou m al pase a egzekisyon bouyon an atò. Bon, kounye a la, sa w ap fè, m ap rale bonm mwen. La, m pran yon gwo bonm pou m pa bezwen nan chanje bonm. Menm si m p ap fè bagay la plen nèt, alò m pran yon gwo bonm mwen pou m pa gen pwoblèm. Bonm mwen byen cho la, m rale un petit peu d'huile d'olive, mwen mete ladann la, epi m pral fè baz bouyon an. Kòm dabitid, m rache yon bèl grenn zonyon, mwen depoze ladan li kòm baz. Ha ha! Kounye a la, sa m fè, m ap kite ti zonyon byen atandri la, ou konprann, epi pa gen pwoblèm nan bouyon. Bouyon se bagay ki pi fasil pou fè depi vyann ou fin bon. Kounye a la, lè vyann mwen fin byen atandri, m vide tout kabrit la ladan l e m mete yon lòt bèl kantite dlo ankò, epi m pran yon ti piman tou piti m mete. Ok, paske m pa fin abitye a piman sa, m ap gade pou m wè. Kounye a m lage piman bouk mwen, m mete, ou konprann. Kounye a m te gen bèl kreson mwen, rache sa, nou mete ladan l, epi m pran yon pakè de epina konjle, mwen mete, epi m kite sa bouyi. Bon. Si w abitye a makomè Bea, ou konnen men menm lè m ap fè bouyon mwen, premye bagay ke mwen mete nan bouyon an lè ke dlo mwen fin bouyi, se bòy la. Ha! Pou mwen li trè enpòtan pou bòy mwen ale dabò. Paske bòy la yo gwo nèg, mwen bezwen pou bòy la byen, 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 byen kuit, de fason aske lè bouyon an fin bon, lè m mòde yon bòy pou m pa jwenn anndan bòy la blanch, sa vle di li pa fin kuit. Ok? Aprè sa, tout lòt bagay yo, m va mete yo. Depi bouyon bòy mwen gentan fin bon la, m kite l fè yon bon bouyon, bouyi la pandan yon 5 minit. Kounye a la, m pran tout viv yo nèt mwen mete. Alò, se papi ki te prepare viv yo pou mwen. Mouche a koupe yon pakèt, pakèt viv li mete. M pa kache di nou, m pa menm met tout lan bouyon an, m kite de twa bout e yanm li te koupe. Alò se gade l vin gade la wi. Paske m di papi ou genlè mete twòp viv. Kounye a la nou mete yanm blan, m mete yanm jòn, nou mete malanga, nou mete pòmdetè, epi te gen yon ti pat, yon ti tomat jòn sa w ap gade a la, se yon potato li ye tou, nou mete, epi koupe ti kawòt nou, nou mete ladan li, epi sa w tande a nou kite sa ap bouyi. Kounye a sa m fè, M pran yon ti pwav an poudre, ou konprann, se bouyon, m pa bezwen grenn pwav ap flannen ladan li. M pran yon ti pwav an poudre, yon ti jiròf, padon, an poudre, mwen mete ladan li, ou konprann, pou bay bon ti gou. Alò la, w ap remake menm sèl mwen pa mete, paske dlo a yo gen sèl ladan yo, dlo ki te bouyi a la gen sèl, nou pa bezwen mete twòp sèl, paske w ap antre nan granmoun, ou pa bezwen pakèt sèl. Alò, bagay mwen yo ap bouyi, byen bouyi la, m pa bezwen di nou aroma sa k ap soti nan kizin nan se yon bagay ekstraòdinè. Kite a fè w byen bouyi jiskaske li rive nan konsistans ke m bezwen. Ala m te bezwen anpil dlo, paske m te bezwen pou m bwè dlo bouyon an, paske aprè grip sa k t ap pede fè m touse a, m te santi yon feblès. Alò sa, m konnen ak bon jan dlo bouyon sa, li pral remonte mwen. Antouka, sa w tande a la, manje m pare. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. Si w poko fè sa, abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil. Babay tout moun. Koumanman, bouyon bèl. Li pike? No. Pa pike? Bon, piman pou met ladan? Oh yeah. Bouyon pa bwè. San piman? San piman. M met yon bèl kiyè piman, piman sa genlè pa pike. Se pou swe. Mete piman, mete piman mwen. Ok. Yeah, bon. Pran vè ji grenadya pou mwen. Oh. m pa ka ouvè l, Jérick, men. Oh. Bon, veni fout. Bon, pa bon san pa pike, cheri. Papi, atansyon! Ay, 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 ay. Bon, ou konn bwè san pa pike? Wi, men. Be careful. Ale mwen. Bouyon, lè w ap bwè bouyon, se pou l pike, pou l byen pike, epi pou l swe. Se pa remèd m ap fè, cheri. Hein? M pa ka bwè l pou l pike epi m ap swe a. Tout, oh! Se pa remèd m ap fè. Non, wè. E kounya, li bon? Ah! Ah, e menm. Ah, e menm. Ya pike. Se m vide boutèy la ladann, cheri. Non, pa vide. Sa bon. Li pike? Li gon ti gou piman kanmenm. Ya pike? Li bon. Men bon, mete. Mete pou ou pito. Ah, e menm. Foulay. Kouwè Roody konn ap di foulay w ap fè la. Non. Li pa pike. Bye bye. Tout moun. Tout moun. Olevwa. Olevwa.